Gras Bondye avèk nou, ankò yn fwa nou retwouve nou nan emisyon Konesans Pawòl Bondye avèk le frè Samuel ki ap kontinye egzamine ansanm avèk ou les saintes paroles de Dieu e pou nou wè kibò enben Bondye li menm li dispoze sètèn revelasyon pou pitit li yo. Kòman ou ye? Nou salye w e nou kontan pou nou avèk ou e pou nou ap anbyanse nou, amize nou nan pawòl Bondye ki se yon dlo ki kapab pase swaf nou e yon manje ki kapab pase fen nou. Nou di Bondye mèsi pou sa e nou rekonesan anvè l pou byenfè l ke nou pa merite, men se toujou pa gras ke n ap benefisye favè Bondye. Gloire à Dieu. E gon bagay nou ta renmen pataje avèk ou nan Jenèz chapitre 17 kote n t ap li, nou te aprann ke Sara, Sarayi, lè l te gen non Sarayi, li te steril. Men kounye a, piske, ebyen, li sterilite yo li frape de li a, ebyen, piske l pral anlve, y ap chanje non an, ebyen, pou yo rele l Sara, l ap vin yon nouvèl kreyasyon kounye a, yon nouvèl kreyati kounye a, ebyen, akoz nati l ki chanje, gon bagay ki te enpeche Sara fè pitit, gon bagay ki te enpeche Sara anfante, e ki te koz lasterilite, li pa lòt bagay ke le peche. Li pa lòt bagay ke le peche. Now, an nou gade yon bagay byen. Paske nan Jenèz chapitre 2, Bondye te avèti lòm, le jou ke l manje fwi a, l ap mouri. Efektivman, lè lòm manje fwi a, lòm mouri. Menm jou a l mouri paske la prezans de Dye s'est écartée de lui. Nou te di w sa. Men, sa pou nou veye, se ke kounye a la, tout pitit Adan e Èv pral fè, tout ras imèn nan k pral emane de Adan e Èv, ebyen nou wè ke, ebyen, ils ne sont que des morts. Paske Adan e Èv mouri nan jaden Edenn nan, ebyen, ils ne sont que des morts. So Adan e Èv pa ka anfante moun ki gen lavi, tout moun li anfante, ce sont des morts. Ebyen, se nan sans sa, dans l'ancienne nature, dans la nature adamique, ebyen, nous sommes stériles, nou pa ka anfante pou lavi etènèl. Nou pa ka pwodui des fruits de vie éternelle. Men nou pwodui sèlman des fruits de mortalité, des œuvres mortes. Se sa yo rele sterilite. Nou pa ka anfante, nou pa ka bay timoun. Sa vle di ke nou pa devni yon fanm pou Dye, ebyen pou nou ap anfante des enfants à Dieu. Se sa k fè tout moun ki nan ansyèn nati a, ki pa gen nouvèl nesans lan, ki pa gen Kris kòm nouvèl nesans lan nan lavi l, ebyen li steril. Nan Galat chapitre 4 vèsè 21 a 33, nou wè ke tout moun ki sou lalwa ki pa ko pase, paske tout moun ki poko anba gras la, ki poko sove, yo sou lalwa. Oh wi, paske le salaire du péché c'est la mort, of course. Paske depi w mouri ou pa gen lavi etènèl. Se lalwa k touye w. Se lalwa k touye w. Hein? Ebyen nou wè Abraram te gen 2 pitit, youn de fanm esklav la, lòt la de fanm lib la. Enben, sa de fanm esklav la, nou te di w byen li reprezante sila yo de lansyèn kreyasyon, e sa de fanm lib la, li reprezante, asavwa Sara, e li reprezante sila yo de nouvèl kreyasyon. Men, nou wè, youn te fèt selon lachè, lòt la te fèt selon lespri, paske sa k te fèt selon lespri a, se pwomès yo fè nan Abraram nan, asavwa Jezi ki dwe vini. E Jezi se espri. Jezi pa on nesans chanèl, menm jan avèk Izmayèl, whatever, nou menm. Men Jezi se espri. E nou wè yo di bagay sa yo se te de figi nan Galat, de alyans. Enben, yo montre w tout moun ki pa sove, yo toujou anba lalwa mozayik la, lalwa Sinayi a. Paske lalwa sa di, le jou ou manje w ap mouri. Men tout moun ki anba lagras la, yo degaje de lwa sa. Paske kounye a, mentnan, pa gen kondanasyon pou yo ankò. Enben, yo fè pati de Jerizalèm selès. E tandiske sila yo ki pa sove, yo fè pati de Jerizalèm terès. E nou wè, Jerizalèm selès la, li lib. Li lib de kisa? De peche. Amèn. E se li menm ki manman nou tout. Hein? Se Sara ki manman nou tout. Se legliz, hein? legliz, en, k ap mache fè evanjelizasyon epi k ap pwodui dè zanfan espirityèl pou Dye, ansanm avèk Dye, en. E nou wè ke nou dwe rejwi, paske nou pa t ka anfante, nan ansyèn nati la, nou pa ka anfante. Nou dwe rejwi, paske kounye a, gras a Jezi, enben, nou kapab miltipliye abondamman. Nou kapab konnen doulè anfantman, anfante. E nou se anfan pwomès la, paske pwomès la se Kris, Kris sove nou tout. Men nou wè, Agar t ap pèsekite Sara. Hein? Akoz li pa t ka fè pitit. Enben, nou wè se konsa tou, sila yo ki dan lachè yo ap pèsekite pa Bondye yo. Men nou wè, pitit esklav la, li dwe chase, li p ap eritye lavi etènèl. Li p ap eritye avèk fanm lib la. Hein? Men nou wè nou menm ki sove, nou pa pitit esklav la, paske nou pa esklav peche ankò, men nou se pitit fanm lib la, ke Bondye libere, ke Bondye rachte, e ke Bondye di, ale, ou mèt ale, pa peche ankò. E se fanm sa ki lib, hein, ki pa dwe peche ankò, ki libere, paske li se pitit posterite a. E nou wè ke se fason sa Bondye chwazi pou l beni l. So, pandan n ap fini seri sa, sonje byen, fanm nan pwodui anpil timoun, paske nou wè se 24 an nan tè a, yo rive fè Izarak. Sa vle di 24 an sou tè a Izarak fèt. Kisa w wè nan 24? Mwen bon wè 12, 12, 2 fwa 12. Èske Bondye nan ansyen tan l pa t chwazi 12 apot? Nan nouvo tan an, li pa chwazi, I mean, nan ansyen tan l chwazi 12 tribi, nan nouvo tan l chwazi 12 apot, sa fè w 24. C'est le chiffre de l'église. Totalite, fullness. Nan Apokalips, yo reprezante l 144. 12 pa 12, 144. Miltipliye pa 1000, bon, 144 000. Ki siyifi, se akonpli, nan tan akonpli, enben, pitit Bondye yo ap anpil, comme le sable de la mer, comme les étoiles du ciel. Nou wè se bèl pwomès sa yo. E nan Apokalips 7, nou wè yon nonb ke pèsòn pa ka konte, k ap sòti de la grande tribulation. Des myriades et des myriades. Men fanm sa k pa t ka fè pitit la, enben, Bondye sove li, enben, depi l sove, li ka pwokreye, paske l ap pwokreye des vies, des enfants pour la vie éternelle. Tandiske nan lachè, nou pa ka pwokreye, paske tout sa n pwokreye, yo mouri. Men nan Jezikri, tout sa nou pwokreye avèk levanjelizasyon de la parole de Dieu, yo sove. Ebyen, yo la pou letan e letènite, paske yo refèt an Kris. Ke Bondye beni w, nou espere rankontre avè w pou yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Bye bye.